Zanmi entènot, nou gen yon bòn nouvèl pou ou. Ebyen, nou pote tout ti detay pou ou sou aplikasyon CBP a. Ebyen, nou konnen gen anpil moun ki pa twò bon nan teknoloji, ki pa twò bon, ki pa ka manevre, ki pa ka fè swivi yo nan aplikasyon an, ranpli chan yo, fè tout sa yo di pou yo fè. Anpil kesyon t ap poze, gen anpil moun yo oblije peye yon moun ki gen konesans nan domèn nan pou kapab ranpli sa pou yo, pou kapab jere sa pou yo. Te gen anpil tèt kase pa bò isit an Ayiti, nou konnen, lè ke moun nan apwouve, tèt li cho, li pa konnen kòman pou li menm li kapab ranpli, kòman pou l itilize pwogram CBP a. Nou konnen pou skane vizaj, se la tout pwoblèm nan li menm li ye. Gen anpil moun, se apre plizyè tantativ, 10, 15, 20 tantativ, yo arive kapab skane vizaj yo. Nan videyo sa nou pral ba w gade la, ou pral gen chans de A a Z wè kouman ou menm w ap kapab manevre app sila a ki rele CBP a. Lè ke ou download li, kòman pou kòmanse dèke ou kreye yon kont, dèke yo voye email ba ou, notifikasyon, kòman pou kapab aplike, kòman pou kapab fè swivi yo. N ap envite w gade videyo sa avèk nou, swiv avèk atansyon, epi aplike tout sa ke nou wè nan videyo yo de A a Z. Epi ou ap jwenn rezilta. Kite nan espas kòmantè a, di nou kisa w panse, kòman ou menm ou t ap enjoy de videyo sa a, e kòman ou menm ou reyisi aplike pou ou pou kont pa w san ke ou pa al peye yon moun, yon teknisyen pou ki fè l pou ou, oubyen yon raketè ki fè l pou ou. Gade videyo sa avèk nou, di nou kisa w panse. Pou m ka kreye yon kont. Klike sou aksepte, continue. Lè w rive la, klike sou create an account. W ap mete email ke w ta swete itilize a. Pwobableman email pou mete la a, se email ke w te itilize pou ke ou te soumèt aplikasyon w lan. Alò, lè m di email ou te itilize, pa bliye ke lè yon sponsor ap aplike pou ou, ou te bay sponsor sa son email, yon email, itilize email sa. Ok, mwen m ap itilize email pa m, ke m te bay yon sponsor. M chwazi anglè, ou ka chwazi lang ou vle a ou menm, depaman de ki lang ou pale. Epi w ap koche I read and accept the login.gov. Submit. Ok, a pati de se moman, li voye yon email ba ou, nan menm email sa a. Ann al tcheke email sa a pou nou wè ki sa l di. Prale sou Gmail. Ok. Men email ke nou resevwa a. Ok. M ap just klike sou Look Safe, de manyè aske pou Google ka ban m aksè pou ke mwen klike sou lyen an. Mwen eseye pran la Safari. Mwen pou mwen sa l ap ban m. Ok. La, li mache trè vit. Ok. Lè nou rive la, la, ou pral mete modpas ke ou ta swete itilize nan aplikasyon an. Ok. So, la w ap wè li pwopoze w yon modpas, men mwen menm, m ap di other option. Non, iPhone, m vle itilize pwòp opsyon pa m. Choose my own password, ok? M ap chwazi pwòp modpas pa m pou m mete nan aplikasyon an. Vwala. M ap klike sou kontinye. Ok. Ok, la, l ap mande mwen, li ta vle itilize 2 faktè dotorizasyon pou ke chak fwa w ap rantre sou aplikasyon an, pou kapab gon kòd ki vin jwenn ou jis pou asire w ke nenpòt moun pa ka konekte sou aplikasyon an. M ap chwazi metòd telefòn nan, ki se metòd m ta konseye anpil nan nou itilize pou pi rapid. Klike sou continue. A pati de se moman, l ap mande m nimewo m. M ap di l voye yon SMS ban mwen pito. Li pral voye kòd la. Men kòd ke l voye a, m ap antre kòd sa a. Klike submit. Ok. So, li mande w èske w vle mete yon lòt metòd. Skip for now, sa vle di m pa bezwen lòt metòd vrèman. Epi, m ap klike sou agree and continue. M ap klike sou continue. Ok. Now, apati de la, m ta sanse di ke ou fin kreye kont lan. Lè w fin kreye kont lan kounye a, ou mèt tounen sou aplikasyon an ki rele CBP One nan pou ke ou kapab konekte. Ok? Now, la, n ap klike sou cancel, n ap klike sou login, sèt fwa si, aksepte. A la diferans ke sèt fwa si nou p ap klike sou create an account ankò, n ap antre dirèkteman avèk email nou, paske nou te deja kreye yon kont. So, w ap wè ke mwen antre avèk email mwen, modpas mwen, epi li voye yon kòd pou mwen, m antre kòd sa a. Apati de se moman, mwen antre sou aplikasyon CBP One lan. Lè m rive la, m ap klike sou premye opsyon an ki se Traveler, paske se vwayaje ou pral vwayaje. Lè w rive la, w ap klike Air, sa vle di se pa avyon w ap vini. Se pa ni nan bato, ni sou tè. Klike kontinye. Lè w rive la, klike Advance Travel Authorization. Ok? M ap klike sou li. Chwazi lang ou vle a, m chwazi anglè. Continue. La w ap klike sou Request Advance Travel Authorization. La w ap antre nimewo, w ap antre nimewo alien number. Alò, kisa ki alien number a? Alien number a se yon nimewo ke yo bay tout moun ki isit, ki pa ameriken. Ok, so, mwen menm m pral antre alien number pa m nan. Ki se, ok. Ok. Now, klike, apre w fin antre alien number a, ok. So, klike continue. Apati de se moman, w ap rive kote pou ke w pran, ou scan paspò a avèk ou scan vizaj ou. W ap klike sou scan passport. W ap mete foto paspò a devan. Atansyon pou twòp limyè pa tonbe. W ap wè la, li pran nimewo paspò m nan avèk tout dat de nesans mwen. Ok? Now, nou pral rive nan pati pou pran foto pa w la kounye a, w ap klike sou Take a photo. W ap klike nenpòt kote sou ekran an. Epi, lè w fin klike, alò, w ap wè ke anpil fwa li ba w erè sa a, pa enkyete w. Toujou kontinye fè l jiskaske, toujou kontinye fè l jiskaske li ba w chans pou pran foto a, ok? Klike sou ekran an. Li ka ba w erè sa nenpòt 10 fwa menm. Pa enkyete w. Se pa avè w li gen yon pwoblèm pèsonèl. Vwala. Ou wè la? Ou wè jan vizaj mwen parèt ladan? M fèmen bouch mwen. Move closer, m avanse pi prè. Li di m avanse vizaj mwen pi prè. Beng, li pran foto a. Ok, swiv li. Tout tan l ap di w avanse vizaj ou pi prè, avanse vizaj ou epi garanti w ke vizaj ou tonbe dirèkteman, garanti w ke vizaj ou tonbe dirèkteman nan ti boul won an, ok, nan ti espas won an, garanti w pou ke vizaj ou tonbe ladan l. Apati de se moman, mwen pran foto a, mwen soumèt paspò m, m ap klike continue. Etan done ke mwen menm pèsonèlman, mwen p ap soumèt okenn rekèt, mwen te jis fè l pou nou a tit degzanp, mwen kanpe pwosès la la, ou menm ou va kontinye. Ok? Mèsi. Apre ou fin gade videyo sa a, kounya la, ou gen yon ti ide de app la, kòman li menm li ye, kòman ou kapab itilize l, ebyen, di nou, èske ou te satisfè de videyo sila? N ap travay pou ou, pou n pote lòt videyo pou ou. Nou konnen gen anpil kesyon, gen anpil tèt kase deyò a, paske ou konnen gen anpil moun enfòmatik lan lwen, lwen yo, yo pa tèlman abil nan domèn sila. Ebyen, nou menm, bò kote pa nou, n ap travay pou n pote plis videyo pou ou, pou ou menm ou kapab aplike san pwoblèm. Nou la pou yon lòt videyo. Pataje a fanmi w, pataje a zanmi w.